Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè wap gade videyo sa. Videyo ke m pote pou nou jodi an sou chanèl la se kòman nou kapab rekipere modpas kont Gmail nou. Si toutfwa nou te gentan gen yon kont ki kreye deja sou Gmail lan, nou bliye modpas lan, nou ta renmen rekipere kont sa, nap kapab rekipere modpas lan trè fasil. Avan ke nou antre nan videyo an, nap mande w ou menm ki poko abone avèk chanèl lan kap gade videyo sa, pa bliye abone avèk chanèl la, kite yon like, epi pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou, sa ap vrèman fè nou kontan. Pou nou antre nan videyo an, nap mande w, wap kapab antre nan meni telefòn ou, epi chèche Gmail. Nou antre sou kont Gmail lan. Wap voye je w sou bò dwat ekran anlè an, wap wè premye lèt nan kont Gmail ou a nan yon ti wonn. Epi wap fè yon klik sou li. Ou prale kote yo di Gérer votre compte. Ok. La, nou wè accueil, nou wè information personnelle. Nou prale nan information personnelle. Epi nou desann, n ap chèche modpas, men modpas, nou fè yon klik sou li. Epi la, nou wè li ba nou kote pou nou antre modpas lan. Pouvi ke nou bliye modpas lan, nou prale nan modpas oublié. Menm ke telefòn ou ta sou anglè, sou espanyòl, se menm jan l ap parèt. Li mande w saisir votre dernier mot de passe, dernier mot de passe. La n ap antre, mwen menm mwen rantre Chelo Prod. M peze suivant. La se enfòmasyon kote m ye, lè aparèy m ap itilize an. M peze suivant. La l di m pou m kreye modpas ke m vle mete a. M ap toujou mete Chelo Prod. M te di nou sa nan yon videyo, pa bliye toujou mete youn nan karaktè sa yo, swa sa, paske se li menm m toujou itilize, oubyen sa, nenpòt, men fòk ou mete youn nan karaktè yo. M mete 2, pou m wè si m byen ekri. Ok, la m ap repete menm modpas la anba. Peze suivant. M al mete l, m ap remete l ankò. Remete l byen. Bon, m mete 3 pito. M mete 3. Petèt modpas ki sou li a se konsa li ye. Sa 2. Mete 3. Fè kontinye. Ok, la modpas mwen an li kreye deja. La se si ke m vle modifye modpas lan, li ban m aksè pou mwen modifye l la. Men Gmail gentan voye mesaj ban mwen, kont Google mise à jour mot de passe modifié. Sa vle di kont Google mwen an li ok, mwen rekipere modpas lan kounye a la. Sou nenpòt telefòn ke w ta vle rantre Gmail ou, w ap kapab rantre l san okenn pwoblèm. Se te tout ti videyo nou pou jodi an. Pa bliye pataje videyo an, abone avèk chanèl la, envite yon zanmi, de zanmi, plizyè zanmi, fanmi w, pran telefòn yo si ke yo poko abone avèk chanèl la, fè sa pou nou, se meyè fason w ap kapab ede nou grandi chanèl la. Mèsi, babay, n ap wè nan yon lòt videyo.